Epi lòt bagay ke nou, n ap vin sou sa aprè, men lòt bagay, ou konnen malandren, malandren frekan anpil, malandren angran anpil, nou konn sa? Ebyen genyen senatè, lansyen senatè malandren Joseph Lambert, misye ki estime ke li endekse enjisteman nan rapò ULCC a, lajistis ki pa fè travay li. Paske se menm nou menm nan. Misye santi ke yo endekse li enjisteman nan rapò ULCC a pou motif detounement de biens du Sénat de la République. Bon, poko, poko, poko. Ki moun ki vòlè la a? Si ou pa ladann. Se pòv sitwayen k ap vann nan lari a k vòlè a? Nou menm senatè, si n ap di nou pa vòlè, ki moun ki vòlè ankò? Jezikri k vòlè a? Ala frekan nou frekan hein. Kounye a n ap di nou pa vòlè, nou pa visye, nou pa asasen. Ki moun ki asasen la a? Ki moun ki asasen si nou pa asasen? Ki moun ki vòlè kòb peyi a si nou pa vòlè kòb peyi a? M ta renmen nou di ki moun ki vòlè kòb peyi a. Anpi misye frekan anpil tou. M kwè e jodi a misye pral pral ba pral bay e prete sèman wi e oka Jakmèl kote li a? Ebyen sa misye fè èks senatè a li some Sena de la Repiblik la ki reprezante pa sekretè jeneral li e la dam Nelly Verpil Boyer li some sekretè jeneral Sena e e sekretè alò li some e banm ale pi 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 e lanteman li some le Sena le Sénat de la République li some le secrétaire général du Sénat ankò yon fwa se menm moun nan Nelly Verpil Boyer Ki moun ankò l some? Li some Leta ayisyen reprezante pa le directeur général. Gad sa w, gad sa w konn pou fè. Ou fè tout tan w ap travay avèk Lèzetazini Damerik pou un rien. Enhen. Li some direktè jeneral de la DGI, mesye Jean Emmanuel Casséus. Misye, e li di yo gon, yo gon delè, somasyon di yo gon delè de 24 è pou yo konfime ou enfime si y ap andose enfòmasyon ki releye pa les voies de presse par l'ULCC à son encontre. Ala malandren frekan hein! Ala malandren soumoun hein! Bon, m pa konnen, kòm bagay sa yo se moun pou ki mete yo. Moun sa yo se moun ki mete yo. M pa konn si se yon malandren ki mete yo, moun sa yo. Si se yon malandren ki mete yo, na degaje kont nou, kò avèk malandren. Men monchè, Peyi Dayiti bezwen plis enfòmasyon. Peyi Dayiti bezwen konnen si ou ladann, si ou pa ladann, si ou ladann se pou yo mete w anndan 4 miray. Se sa sèlman yo bezwen. Ou wè jan malandren frekan, Franswa? Jan malandren sou moun. M ap pare pou nou, m ap tann nou vin, nou vin pale la. M ta tande yon bagay. Ok? Pare pou nou. Dayè se yon se yon rapò n ap swiv nou menm. Yon rapò n ap swiv. Vin nou pran poz la mesye. Lè a gentan rive sou nou. N ap pran poz la epi tout bagay anfòm nou mèt pran poz la? Ok n ap pran poz la n ap retounen aprè mesye.